pwason k ap manje limon anba koralen an. Gade yo. Koralen sa sot an sapit. Li vin avèk gaz. Bèl bagay. Si m te gen mwayen la kounya la, m te fè kèk fishing net avèk bagay pèch pot pou yo wi. M pa renmen jan Ayisyen ap fè bagay, ap vin fè moun pwomès epi ou pa janm wè si yo monte si yo desann. Mwen m pa ka fè bagay sa. M pa gen kè a. Oh, m ap vini, m ap pote, m ap pote sesi, m ap pote sela. Epi kaka chat dèyè bwat. Anyen yo pa fè non menm. Pale kaka sèlman yo pwòp. Eskize m wi lasosyete. Ap vin fè timoun, mwen m pa janm fè. Wè tout kote m rive moun ap vin di, oh sa w ka fè pou nou, kòman w ka ede m. M pa ka ede w. Bon m bezwen moun ede m mwen menm ou vle m ede w. M pa ka ba w manti brother. Nan sa w ye a m ladan l tou. Moun yo pa konprann sa menm. Tout moun panse w gen nan men w e bay w ap vin bay. Bon si m te jwenn m t ap pran tou. Men m wè nesesite e ti fishing net lan. M ta moutre yo kòman pou yo itilize li. Epi, pou yo peche yo menm? Pou yo peche yo menm. Ak kisa timoun nan ap peche la? Se yon pèch l ap fè la serye vre? Sa l pral pran la? L ap fè yon ti pastan, timoun nan leve l poko manje, l pa gen anyen pou l fè. L vin pèdi tan l la. Wi. Epi lè manje l rive l al fè wout li. Ou panse l ap ale avèk 10 ti grenn pwason parèy sa k nan men l nan la? Epi si l jwenn 10 ti grenn pwason sa, sa pou l fè? Koupe l pral koupe l pou l pran lòt. Li gen espwa pi gwo tou. E bòlèt misye ap jwe la wi. E bòlèt misye ap jwe la wi. L ap pran ti sa, l ap koupe l ankò, li pa ka manje l. Men dam nan avèk pwason wi. E, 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 konpè, al pran pri pwason sa, si madanm nan ap vann li. Madam! Madam, pwason! Kou nou ka retire l nan men. Wow, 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 pou nou pa rele m, pou nou moutre m li. Pou m ta, pou nou ka moutre. Men l gen yon gwo bagay la menm. Mesye piga te fò mwen tonbe la non menn. Kenbe l. Kenbe l wi. Sa yo gade la ke yo rele? Kòman yo rele? Yo rele ravèt. Ravèt. Ravèt? Nou bay non nan lide nou nou menm. Nou byen fèt. Non, anben se konsa m jwenn yo rele. Kòman, sa k fèt la? Gade travay piti a. Li fè kè m sote wi. Se tankou ti pwason ki ta lage kò l nan dlo a. Gade pwason, gade pwason, gade pwason. Èske nou wè yo byen? Kounye m nan solèy mwen menm m pa ka wè. Wow! They look like zebra. They gotta be called zebra something with all these stripes. M pa konn non yo. Sa bon! Si w ap gad videyo sa, petèt ou ka ban m non, m pa konn si w konn anyen nan pwason. But they look like zebra something because yo gen stripes sou tout kò yo. Tout lanmè a se pwason wi menn. Kèt. Bagay serye timoun. Hein? Mayi? M pa ka wè sa m ap filme a. M pa ka wè si m wè yo ou pa. Non, yo gen solèy, lè solèy la fin ba yo ap wè yo. Oh, men yo, men yo, men yo, men yo! Oh my God! Oh my goodness! Oh my good bless. Shut up! Eh, sa fè m leve a, m pa vle l tonbe. Mèsi cheri. Men telefòn nan m pè pou l pa tonbe nan dlo a tou. Mesye! Yes, kounye a m wè sa m ap fè a. Men yo, men yo, men yo, men yo. Talè, talè. Cheri. Machann pwason an mwen 4 ti grenn li met non kò li di 300 goud. 300 goud, sa k rele 300 goud la? 60 dola? Wi. 3 ti grenn pwason? Pou 4 ti grenn. 4 ti grenn pou 60, m pran wi. Pou 60 dola, 3 ti grenn pwason? Wi. 4 ti grenn? 4 ti grenn. Yo bèl? Pa si bèl pase sa non. A men nou pa bezwen. E bèl bagay nou bezwen nou menm. Fè pri avèk li, mande l si l pa bay li pou. Ale. Ki longè yo te ye? Yo pa t bon menm menm menm? Ti bagay, yo pa two, yo pa si gran non, men yo pa. Piti madan Jòj ou ye, si w di yo pa t bon, yo pa t bon. Travay sa, oh my God, look at this! Oh my God! Oh guys. Wow guys. It's beautiful guys. It is beautiful. They're beautiful. Ah, wow, look at this. All right. Let's keep on moving, timoun mwen al nan mache a. Gade travay, gade travay, l ap fè bèt yo kouri. Fè travay vakabon an. Lajan fèt. Bien sûr. Oh, sa k fè yo fè sa? Lè w bay, kòmsi on bay bri a yo tande lòt bò a. Kòmsi w bay ou voye y ap kouri, y ap kouri anba. Kanmenm, m ta voye yon ti nas la, m ap santi di kay la kanmenm wi. Ou wè la, depi w fè l konsa, w lage yon nas, ou tou lage l avèk sa. E pa blag non. Tout ap antre nan nas la, ou tou leve l. Men sa pou w fè li. E sa m te konn kenbe m mete nan yon akwaryòm, men yo pa ret bay vre. Wi, men akwaryòm nan se dlo lanmè li ye, se yon akwaryòm dlo sèl pou genyen. Te pral mete l nan dlo dous, y ap mouri. Bon, akwaryòm nan met dlo lanmè ladan l. Yeah, men fòk gen, Te gen yon aparèy k ap vire dlo a. Wi, fòk gen yon filtè. Wi, li te gen, men li genlè pa vrèman travay. Non, si w pa gen yon bon filtè, ou pa gen bèt tou. Se pou ba l oksijèn. Tande, tande, men di akwaryòm nan pa t kase lanm. Li pa t kase kisa? Lanm, vag. Vagabon. Akwaryòm nan pa t kase, wi. Ok, guys, ann ale non, ann kontinye fè wout nou. Men jodi a se touris nou vin fè, e pa mache n ap mache non. Of course. Nou gen te fè yon bon mache tou, fò n pa jwe ak bagay serye non. Ou pa konnen pou te fè sa, pou te wè pwason yo? Se ou k vin moutre yo sa la wi. Oh! Gade, ou konnen si w bezwen yo, achte yon ti mòso pen, pen ki bagay. Lage l nan sa la, yon moman tan ou wè yon pakèt anvayi w la. Men, fò gen nèt. Kòmsi pou te tou mete nat lan, epi w depoze l. Epi w rale l monte yon fwa. Men ou mete senn nan anvan. Ou moustikè tou wi. Men ou pa dwe kenbe yo paske yo twò piti, sa w pral fè avèk yo? Ou wè atiko yo tou. Ou fè yon atiko tou papa, w ap kenbe avè l wi. Ou fè yon bèl atiko. Ou pa ka manje l, pa pran yo, kite yo pou yo grandi. Non, pa kite l fè sa, pa ankouraje l. Men lè yo grandi madam, sa w konnen yo fè? E nan lòt zòn y al abite wi. Misye ta fè m wè l t ap fè sa menn. Ou travay piti a. Ale pi ba se. Konn naje granmoun. A ou menm non Benji. Mwen menm frè mwen lè konsa la. Tann mwen kenbe mwen, ban m antre nan dlo a tou. Kenbe mwen. Ki bò nan dlo? La m al lage kò m. La wi. Si m pa tounen w ap tounen dèyè m. Bon m ale. Madam, la fon anpil wi. L ap mache deja wi. Wi. Madam la fon anpil wi. Wi, li fon. Non, Samson la l ap pran m. E vre? Madam pa kwè. Kite l ale, kite l ale. Kite l ale, m la. Kite l ale m la, li konn naje. Madam, pa Li konn naje. Madam. On pwason li ye. E pa blan m ye tande frè m, si w benyen la. Mezanmi. Fouti kanpe la, nou moun k ap vole la, vle di li pa twò fò non, a kanpe la pou pran. Gade, kanpe atè mwen. Ah, m pa prale. Ah bon, kanpe. Non, ou ka gad pwofondè a. W ap pran vre kawotchou anba l. E la pwofondè a, yo pran vre wòch. Amen. Pa panse ou wè yo vole non, m ap filme w. Ou najè w ye. Non, pa vole. Pa vole. Vin vole la. Non, e la pou l vole, kote l ye a. Lavi bon. La twò fon. Si m tonbe la, ou pa ka vin pran m piti. Si m tonbe la, ou pa ka pran m. Menm la. Wè kè m anvi fè vit la. M la, m la. Kès ki fè sa? M la, m la. Mwen kè m anvi fè vit la. Kès ki fè sa? Yon moun ki avèk nou? Wi. Bon, ta pral vole epi tou pè si yon moun ki avèk nou. Si m ap vole nan dlo a pa pran, e pa mwen pou pran, men timoun yo te pran, tan M pa gen tan. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Wè l gen rezistans anba dlo papa, e pa nenpòt nèg non ki ka fè bagay sa. Timoun sa e ti dyab yo ye. Wè sa se pou yon ti pwason. Bon travay li, pwason li ye wi. Men pitit mwen m pèdi tout ka nan vi m wi frè mwen m pa konn dlo. Bon, m gen enpresyon si nan benyen te gen neye bon mwen m pa t ap benyen. Egare sa mesye. Yo, mèt di sa k fè m wè sa? E kanpe m kanpe la m wè dlo a prèske frape avèk. Non li fon. Ou kanpe la menm ki jan w pa ka touche anba. Ou kanpe ou pa ka touche. Men piti a pral vole sa m. Pa pran misye. Tèlman, tèlman, tèlman. Vin vole la timoun. Vin la pou vole. Ap gad pwason. Ki kote nou pral vole la? Men nou konn tout moun menm. Ah bon. Kyèt! Ale brother, m ap tann. Fè m wè w vole. Ou pa kapab. Ou gen pou rate timoun yo. Ou ta tèlman gen kamera sou nou menm. Vakabon. Madam pran m la. sandal nan pye l wi cheri m nan, byen rilaks. Bon, timoun, nou plonjon. Grangou kòmanse mòde m la, solèy la kòmanse cho. Ou ka lage sa nan lanmè a. Sous lavi m wi. Sa va pran dlo frè m. Eh, ou twò pre sa frè m mwen tanpri. Ann ale. Lè siklòn nan, nou jwenn sa nan rivyè a. Nou al mache sou dlo a. Ou ta pral mache sou dlo a. Yal tonbe non. Bouke, n gentan bouke konsa, ann al de bay pou manje. Kot pate a? Pate sa pa fini? Gade, gade atè a, sachè dlo, sachè dlo, sachè dlo. Terib menm, boutèy soda, boutèy kola, boutèy dlo, Cooligan, Seven Up, tout moun sa yo ta sipoze fè yo peye yon gwo fine nan vil la menn. Wi, yon fine yo menm yo ta sipoze peye l. Pepsi. Wè nèg Pepsi yo, Coca Cola, moun sa yo ta sipoze peye yon gwo fine pou vye boutèy plastik sa yo rantre nan peyi a, lage tout kote ladann nan menm. So pa gen mache, nou pa jwenn pwason, nou pa jwenn anyen. Men kote ki gen mache, kote mache sa? Pa son mache li ye la? Kouman w ye la? Ah, la gon pikliz la wi. Wi manman. Ke sa, Samson? Madam, men pwason vant w ap jere la. Oh, gad yon ti kong. An jòfi. Wow. Pwason sa pa jwenn li souvan non. Konbyen liv pwason sa? Se pa jòfi sa ye cheri? Jòfi. Konbyen liv la? 50 dola. Li gen anpil zo? Non. Yon sèl ti zo mi. Si pa gen zo, n ap pran l. Bon, bon mwen, sa yon liv bay cheri. Ban m yon liv mwen. Yon grenn ka fè 2 liv, yon grenn ka fè yon liv. Sa depan de grenn yo la ka fè nenpòt 2 liv. N ap pran li? Oh, ou pa ka di sa cheri, li pa abitye pran kiryozite, ou ta ankouraje li, ou pa ta pouse l konsa. Quelle idée? Cheri, di konbyen w ap bezwen nan epi yo peze l ba ou. E pou zo sèlman m enkyete m, si gen anpil zo. Yeah. Pran 4 liv. E Benji. Fò nou sachè wi cheri. Oh, anben cheri, kote m vin chache a? W ap achte sachè bebe. Ah, ou al achte sachè a? Non, pa okipe mesye, mesye a pa ka di w pa bouche non, non pou ou. E se li k ap pran sant lan, mesye a pa gen dwa di w bagay konsa. Li pa gen dwa di w sa ditou, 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 ditou. Cheri, mezire 4 liv la m wè sa l ban mwen pou m konn ki kantite se 4 liv la m ap pran. Nou wè tout papye? Wè, fè espre, tande. Nou ba sa peze la, mete nan basen la. Tout pwason sa yo pral Pòtoprens. M ka achte sa papi, e sa w pa ka achte yo pa manyen. Sa bon? Gentan gen 8 brak atè, rete 2 brak ki poko peze. Ou konn al dèyè sachè a wi. Mete l nan bwat sa. 3 liv. Chéri, se bon. 4 liv. Mon amour, 4 liv chéri. Kouya nan men. Al dèyè sachè a non konpè.